Depi w gentan frape w di w ap rantre, li reponn ou. Kounye a lè n rive, nou pa konnen sa l bwè. Ki kesyon w poze JP? Èske li reponn? Èske li reponn? Si w frape nan pòt la, fò w konnen si li reponn nan fò w rantre. Men yo di li reponn, n ap moute. Men selon sa ke m konn tande ansyen granmoun yo ap di, e gwòt la li menm se yon espas kote ke lèzendyen avan ke peyi a li menm te vin kolonize, donk se yon espas kote ke yo te konn reyini pou fè dè seremoni. Nan fon gwòt la gon twou, e 21 jen trè presizeman, jou sa solèy la klere andan tout gwòt la, e kwonikè espanyòl yo di, nan gwòt la, peryòd sa gen kasik ki soti toupatou, avèk de chaman ki soti toupatou sou teritwa, vini jou sa andan gwòt la, paske nan mit lan yo di se nan twou sa solèy la soti, lalin nan soti, e se anndan gwòt sa ke limanite soti an kèlke sòt. Men se istwa gwòt Dondon an, la Voûte à Menguè, ke Amerendyen yo rele Katibayagwa. Non sakre gwòt la Voûte à Menguè, paske Voûte à Menguè fè referans a Menguè, se yon kolon nan peryòd kolonizasyon fransèz. Men non sakre Tayino a, se gwòt Katibayagwa, ki relate mit kreyasyon de limanite. E se te yon gwòt ki te trè enpòtan pou Tayino yo. Sa fè m di w, gen de kasik, gen de chaman ki te soti sou tout teritwa a pou vini 21 jen, jou sa, anndan gwòt la, kote solèy la klere anndan gwòt la, pa twou ki nan fon gwòt la. Jiska kounye a n ap pale la, e moun yo toujou pratike espas lan pou dè seremoni mistik. E gen vodou ki konn vin fèt la. Èske gen yon jou espesyal moun yo fè pelerinaj oubyen moun yo vini nan espas sa pou vin fè seremoni? Pou madi ansanm avèk vandredi, se jou sa yo moun yo konn vini la pou fè sèvis y ap fè yo. Aktivite ki gen la, m panse se yon espas ki dabò touristik. Sa vle di, moun soti lòt kote yo tande pale de Voûte à Menguè, yo vini, yo vin vizite. Pa egzanp, w ap wè tout non sa yo ki ekri la, se non dè etidyan, elèv ki soti lòt kote, ki vini la, yo tou ekri non yo. Gen lise ki konn vini la, lise Luc Guerrier, lise Boukman, e gen lòt inivèsite tou ki vini la. Epi etidyan yo menm yo chwazi yo ekri non yo nan mi yo, anfèt nan wòch yo, pou make ke yo te vin la deja. Voûte à Menguè, sa m ka di w de Voûte à Menguè, alò mwen menm se yon piti dèyè m ye, men m vin jwenn papa m, bitasyon an se bitasyon pa nou. Papa m mouri, li kite l pou pitit. Ou tande? Alò, nou wè anpil moun ap sèvi la. Pèsonèlman, papa m pa t janm di m anyen de li. Mwen menm, piske papa m pa t janm di m anyen de li, mwen menm m vin grandi m wè e la, m pa konn anyen de li tou. Senpleman, m rantre ladan, m pran plèzi ladan. E m wè anpil moun ap pran plèzi ladan tou. Ki aktivite yo fè ladan tou? Aktivite, gen moun ki konn vin bay manje la, gen moun ki konn bat vodou. 2020, gen yon eskwad blan ki te vin la, yo tiye kabrit, yo bat vodou. Bon, aktyèlman m te la. M te la, wi. Avè yo. M te nan aktivite avè yo. Men senpleman m wè yo fè afè a yo, m la avè yo. Men m pa konn anyen. Senpleman m ba yo enfòmasyon tankou w ap mande m enfòmasyon la. Hey, Roodania, kòman sa ye so far pou ou? So, mwen t ap fè visye pou marinad. Kòman eksperyans lan ye pou ou nan Dondon la? E se yon trè bèl eksperyans. Nou vin isi a la, nou jwenn yon ti machann marinad, nou t ap byen distrè nou. Marinad la trè gou. Te gen ze tou, tout bagay te oke pou mwen. E nan kòman lokalite sa rele? A w ap kouri. Nan ki lokalite nou ye la? Nou nan Lagi, yon seksyon kominal ki rele Lagi nan Dondon. Exact. Ok. Wi. Visye li ye tout tan, hein? Yes, yes. Hey, Kimberly. Kòman sa ye? Bon, se yon plezi pou mwen jodi a pou m kapab vizite pou yon dezyèm fwa komin Dondon. M te vini la deja, men m fè yon nouvèl eksperyans. E se yon trè bèl espas avèk yon peyizaj vèdwayan kote nou jwenn anpil espès. Nou gen bon ti tan nou pa rankontre yo tankou kafe. E donk gen anpil gwo pye bwa ki nan espas la. Donk se peyizaj la vrèman atreyan, li atiran, se vrèman mèvèye. Ok, donk sa w ap di moun ki poko vizite Dondon yo? Donk moun ki poko vizite Dondon yo, donk nou manke anpil bagay paske komin Dondon se yon bèl komin, nou kapab vin fè bèl eksperyans avèk nati la. Gen bèl, m vle di nou gen bèl kote toujou an Ayiti, se pa sèlman move imaj yo pou nou vann, men gen bèl kote an Ayiti nou kapab vin vizite ki vrèman kote n ap santi n ap viv, n ap santi nou nan po nou. Donk komin Dondon se yonn nan komin k ap pèmèt ou fè eksperyans sa.